Mezanmi, m pa ka sipòte ankò. Amwey! Seigneur Letènèl. Jodi a la mwen vini sou piblik Instagram, e WhatsApp, Facebook. Sa kòman yo rele l ankò? Facebook, Facebook oubyen Facebook. Mwen vin di tout piblik ayisyen an, mwen gen yon pitit. E mwen ta viv an Ayiti. Pitit fi a chache m jis an Ayiti. Li mennen m nan ti bagay k ap vole anlè a. Mwen di bagay sa yo m pa t ap moute yo menm. Kalite bagay sa yo m pa t ap moute bagay sa yo pou yo pa kraze anlè ansanm avè m paske se bot mwen e batiman mwen abitye moute. Mwen pa konn moute ti bagay k ap vole anlè yo. Tout sa pitit mwen fè, mwen aksepte, mwen vini isi, pa bò isit Ozetazini. E ti pitit fi m nan, ayè, li pran m pou l soti avè m, pou l al mennen m nan shop, pou l al achte rad pou mwen. Lè m fin abiye, mwen te mare ti tèt mwen konsa, mwen te gen ti rad mwen sou mwen konsa. Pitit la fè m konnen ke m p ap mache dèyè l jan w wè m ye la. Mwen di m di konsa depi m pa ka mache konsa dèyè l konnen m p ap fè yon pa. Paske nan peyi m se konsa m arive mache. Li vle se ti bout, ti pantalon pou m mete, pou m al ouvri kò m nan lari a. M pa konn si se gason m pral file, si se gason m pral dèyè, paske m kite mari m an Ayiti. M vin pa bò isit, e pa nèg mwen vin chache. Pitit la fè m konnen ke si m abiye jan m abiye a, konnen li p ap fè yon pa ansanm avè m. Se sa k fè m di, m ap pral sou piblik Instagram, sou piblik Facebook. M pa pral rakonte depi se moun ke m p ap rete Ozetazini. Paske m rete nan prizon, m vini depi m vin Ozetazini, m gen 3 mwa Ozetazini, m pa janm sot deyò yon jou. Se sèl andedan kay m bouche maten, apremidi, menm nan lari a m pa ka soti. Epi gon vye maladi ki rele ankò kowonaviris, kowonaviris, kijan maladi sa a rele? Kote yo di lapolis pa vle moun soti deyò, lapolis menm deyò yo di lapolis pa vle pou moun al chita, depi lapolis jwenn ou chita deyò, lapolis ap arete w. Mwen menm bagay sa yo lè m nan peyi m, m pa t konn chita deyò. Lè m nan peyi m, se pye zèb mwen m te konnen, m te konn chikle. Chak jou m leve m fin manje, m fin meye manchèt mwen toujou nan men m pou m al chikle lè m nan peyi m. Se sa k fè m pran desizyon m jounen jodi a pou m pa rete Ozetazini. Yo fè m konnen avyon pa vole. Yo fè m konnen ke bo batiman pa vwayaje. Moun mwen yo, mwen pran malèt mwen, mwen pral pran lari Ozetazini, m ale nan peyi m apye. M ap di nou, pèp mwen yo, pèp ayisyen m yo, souple, fè videyo a pase dans le monde entier pou mwen, silteplè. Petèt yon moun a jwenn mwen nan lari Miami, menm yon dola m pa genyen pou m pran taksi pou m ale an Ayiti, m ap pral oblije pran lari a apye pou m wè si m pa jwenn yon moun nan lari a pou ban m yon ray pou m kapab ale. M ap mande nou, fè mesaj la pase, fè videyo a pase sou tout Facebook. Fè videyo a pase sou Instagram. Fè l pase sou WhatsApp. Fè l pase sou... Kijan yo rele bagay sa ankò? Facebook. Si yon fanmi m ta wè m nan lari, y a pran m, y a mennen m nan peyi m, paske m deside, sèt fwa si m p ap rete ankò. M deside m p ap rete. Mwen vin isi, sèl andedan kay pou m ap rete maten apremidi. Mwen pa ka pran lari. Si pou m pati avèk pitit mwen, se jan l vle pou m abiye, m abiye. Mwen se konsa m toujou abiye nan peyi m. Se konsa m toujou abiye moun yo. Kisa m genyen konsa? Sa vle di si m pa ka mache menm jan avè l, de seri de rad, de seri de foudegenn, de seri de bikini, m pa ouvri kò m nan lari a, m pap ka swiv li. Mwen menm m pa nan de seri de bagay sa yo menm, m pa nan yo. Ey, non, men, sa m ap fè la? Paske m pa ka sipòte ankò, pèp yo souple. M ap mande nou gras, m ap mande nou favè souple, pèp mwen yo. M ap mande nou gras souple. M ap oblije al pran lari mami an pye avèk malèt mwen nan men m ap al mache nan lari a. M ap mande nou pou nou kapab ede m. Paske m pral pran wout la a pye la, m pa konn ki kote m pral fè. Menm 5 dola m pa gen nan men m pou m pran yon taksi pou lage m ann Ayiti. Sa a pye m ap al oblije mache. Fè videyo a pase pou mwen, fè videyo a pase nan tout Facebook, Instagram, nan tout WhatsApp, nan tout TikTok. Pataje videyo a pou mwen toupatou pèp mwen yo dan lechedè. Paske m ap prale m pap rete ankò. Jodi a se dènye jou pou mwen ann Ayiti. Jodi a se dènye jou pou tout pitit mwen yo wè m ann Ayiti. Paske m pa vini Florida, m pa vini United States, m pa vini United States, m pa vini ankenn pa moun mwen yo. Souple, pèp mwen yo. Souple, pèp mwen yo. M ap mande nou pou nou fè m gras, pou nou ede m, pèp mwen yo. Rele fanmi m yo souple, paske m pa konnen kijan m pral fè nan lari Miami, menm 5 dola m pa gen pou m pran ticket. Menm 5 dola m pa gen pou m pran taksi. Se nan lari Miami m ap al oblije mache. Jiskaske Bondye fè m rive ann Ayiti. Paske m pran desizyon m p ap rete. M p ap rete Floride menm, m p ap rete Floride. Se ale pou m ale nan peyi m, pou m ale ann Ayiti, pou m al sekle patat, pou m al sekle jaden, pou m al sekle latè, pou m al fè jaden. Paske pou pitit la pran m pou vin lage m la tounen. Pou pitit la pran m pou vin lage m la, tandiske nan peyi m, pa gon jou m leve pou pa gon bout manchèt mwen nan men m non. Pa gon jou m leve pou m pa sekle jaden m nan. Pou pitit mwen pran m pou vin lage m nan peyi sa, pou vin lage m nan prizon. Mwen deja kite m nan peyi m wi. Se pou kite m nan peyi m paske m pa vini nan peyi moun pou m vin chita paske m pa nan prizon. Se nan peyi m pou m vini. Pèp mwen yo souple, se ti pawòl sa mwen te gen pou nou. Malèt mwen nan men m, al kwaze avè m nan lari Miami. Babay.